bagay ki ka regle tout dosye, yo vin pa al ankò. Lè yo pa t gen, yo te konn ale. Kòman, sa vle di ou se ougan yo? Bon, m se pwofèt yo. Ay, m ka fè tout bagay. M pa ougan yo non, m se pwofèt yo. M ka fè tout bagay. Bon, ban nou, pa, ok. Ou konprann sa m vle di a? M konprann sa w vle di. Èske m ka di pwofèt, èske m ka di pwofèt la al ka ougan? Non, pwofèt la p ap ka al ka ougan. Men pa kont. Paske li ka fè travay ougan. Li ka fè l. Enben, èske. On ougan ka fè travay mwen an tou, wi. Enben, donk, m ka di, ou se yon ougan update? M pa update. E pa yon ougan update. Se pa sa mo a vle di. Èske m se pwofèt? Ou gen menm talan avèk yon ougan? Se pa, talan yo diferan. Nan ki sans? Men nan ki sans? Ou ka trete moun malad. Ougan li menm li. Ou wè pou moun. Sa vle di, m ka vin lakay ou la, m di w fè yon ti limyè mwen. W ap wè mwen. Men pa kont, m p ap bezwen yon vè, ni yon gode, ni yon kat, ni yon asyèt, ni yon bagay. Ban m di w. M ap jis priye epi m fè analiz la. Ou wè sa m di w la? Paske ou p ap vin nan biwo m pou pran yon tèt mò, pou yon chèz, pou wè mouchwa, ou p ap wè sa yo. Sa vle di gen yon pakèt diferans. Ou p ap vini pou wè vèvè trase, pou yon pakèt bagay, pou wè boutèy, ou p ap wè sa yo. W ap vini kote m, m ap chita avèk ou, m lapriyè pou ou, si gen yon bagay pou m di w fè, m ap di w a, fè tèl bagay. Men konsa tou, si w vin kote m tou m pa ka fè anyen pou ou, m ap di w m pa kapab wi. Gen moun ki vin kote m, se pwoblèm yon bòkò l genyen. Paske l te konn sèvi deja. Se yon moun ki nan menm domèn avè l ki pou ede l. M p ap fè ipokrizi pou m di l m pral ede l, paske m pa renmen bay manti. Men pwotestan pa dakò m di sa non. Pwotestan di non, pa ka di sa, moun nan pral konprann ou mal. M di e vre, ba l manti. Kounye a, ba l yon manti, ou pa konn konbyen moun li gen li te ka ban m pou m ede, epi m al ba l yon manti ki rann lavi l. E okontrè, se si ou ba l verite an, l ap di, a, misye se yon bon moun wi. Nòmalman, men m pa nan bay manti pou anyen mwen menm. M ap fè emisyon avè w la, si gen yon kesyon ou poze m m pa ka reponn, m pa vle bay manti, m fè silans. Paske m pa pral bay manti pou anyen. Donk ou pa janm bay manti nan vi w? Se pa bagay m janm fè. Dè m pa bezwen anyen nan men moun pou m ba w pawòl pou w anvi ban mwen l. Yo di pwofèt la fè anpil kòb wi. J'aime beaucoup l'argent. Yo di pwofèt la fè anpil kòb. M renmen kòb anpil. Ey pwofèt lè w vini w pa pote yon ti kòb pou Gaby Show? Ki kote m fè kòb la? Pa legliz, legliz pa bay kòb. Oh, manti. Non. Ebyen kote w fè kòb la? Si legliz te bay kòb, m pa kwè milyonè isi yo t ap kite nou malere fè legliz. Jan nèg isi konn lajan. Jan nèg ki gen gwo izin, gwo depo, nèg ki gen faktori konn kòb, se yo te legliz yo te pral fè. Ou panse yo te pral antre lòt bagay? Jan yo di legliz gen kòb ladan? Se pa vre. Se pa vre. Legliz gen anpil depans. Nan kisa w fè kòb la enben? E m ede w, ou ede m. W ap viv mal. M ede w pa lapriyè, m fè yon bagay pou ou, ou jwenn yon bèl djòb epi ou rekonpanse m. Men pa ofrann. Konbyen kòb m ka fè nan ofrann pou m ede tèt mwen? Pandan mwen menm m renmen sa k bon, m pa pral aksepte pou m ap viv byen pou nèg ki nan do m la ap viv mal. Donk sa vle di ou pa menm jan yon seri de moun, ou wè yo gon bèl soulye nan pye yo epi nèg k ap mache dèyè do l lan pye atè. Prefere m sal nèg ki nan do m nan pwòp, paske yo konnen m deja. Si yo wè m sal y a di se flan. ¿Estás orando a Dios pidiéndole que te saque de la deuda? ¿Estás esperando una respuesta? M ap fè, men si yo wè moun nan do m nan sal y ap di e trete m maltrete l. E konsa m fonksyone. Ah, ou pa jwenn sa fasil non. Non, sa vle di se moun ki gen bon sans m ye. M gen bon sans. Pito m pa ka manje epi moun k avè m nan m ba l manje. Pase pou yon nèg detwi m se moun k avè m nan k pral livre m. Si m ap trete l mal m ap mouri. Lè yo vin arete Jezi a 12 disip yo, pa gen youn nan sòlda yo k konn Jezi. E si Jida pa al bo Jezi, li p ap ka idantifye Jezi. E tout moun sanble. Yo pa t blije vin a Jida si yo te konn Jezi. Jida ale l bo Jezi pou nèg yo, pou l idantifye kiyès ki Jezi bay nèg yo. Se paske Jezi trete sòlda yo menm jan avèk li. Si m ap fonksyone avèk yon moun, trete w menm jan. Lè ou vin lakay mwen, ou sezi wè jeran lakou m sou tab mwen. Men moun k ap pran swen chen m pou mwen, sou tab avè m l ap manje. Li sou tab li rale chèz li, yo met manje nan pirèks, li pran asyèt li, l ap manje, nou tout sou tab la. N ap manje ansanm. Paske si m pral pèdi, se sekirite m yo k ap livre m, se jeran k ap livre m, si gon bagay. Wi, paske gon jan ou trete antouraj ou, li difisil pou m pè. E sa fè m pa, e sa youn nan rezon k fè m pa pè. M pa pè paske m an sekirite avèk moun ki antoure m. Sa vle di m gon jan m trete moun ki nan bòd mwen. Antanke kretyen, m trete moun byen. Depi w nan bòd mwen, m trete w byen. Sa vle di m mete w nan yon fason pou w alèz. Pou w pa santi w diferan, tankou m ap sòti la, m di jeran an sòti avè m. W al nan pwogram, w ap fè pwogram avèk li. Ak jeran an. Lè m rive yon kote tou mwen menm ak jeran an n sou tab, m pa bwè alkòl epi jeran ap bwè sa l vle. M sou tab la avè l. Ou pa bwè alkòl? Non ditou. M pa janm bwè alkòl. Gen lè m mèt vin fè yon konsiltasyon nan biwo pwofèt la. W ap peye pou sa wi, paske pou w wè m fò w peye. Sa w di m la a? Gon frè pou sa. Konbyen kòb frè a? Se sa se administratif. M pa ka di l la. Se lè w vini w ap konn pri a. Sinon l t ap twò fasil, yon Mackenson konsa, yon nèg ki trè reyalis konsa, ki twò klè, k ap di bagay la jan l ye a. Wi men m panse pou mwen te ka gon eksepsyon pwofèt la. E pou ou, si se mwen ki ba w randevou a, men si se vini w vini w ap peye pou l. Si m ba w randevou pou vin kote m, ou pa bezwen peye. Soti la m di w vin kote m tèl lè epi w vini m ap di sekretè m epi m gen tèl moun k ap, Gabichou ap vin kote m resevwa l pou mwen. Men si se yon lòt moun k ap vin nan biwo m, l ap peye pou l wè. M sezi wi. M gen dè milye de moun k ap wè m chak jou. M travay chak jou. M gen jou, m pran yon sèl jou off. Ki se yon jou nan semèn nan? Yon jou nan semèn nan. Bon, ok. Pwofèt, èske m ka mande, pwofèt lan, èske w gen madanm? Wi. M gen madanm. Oh, ou gen dwa gen madanm? Men si m pa gen. Non, èske pastè yo gen dwa gen madanm? Wi, yo gen dwa gen madanm. Oh, enben kiyès yo? Ki relijyon? E prèt yo. Ah, prèt yo ki pa gen dwa gen madanm. Men l pa biblik, non. Li pa biblik? Se sa petèt doktrinal, men li pa biblik. E vre? Li pa biblik, li doktrinal. Doktrin katolik la mande pou, e pa tout katolik, katolik, gen plizyè tip de katolik. Gen katolik, gen yon pati katolik ki pa gen, pè yo pa gen madanm, gen yon pati pè yo gen madanm. M pa t konn sa. Wi. Pè episkopal yo pa gen madanm. Gen madanm. Lòt pè katolik women yo pa gen madanm. M panse se yon bagay ki biblik wi, depi w pè ou pa, depi w mè, ou pa sipoze gen mari, ou sipoze pieuse. Sinon. Ou mèt pale pwofèt la. Se bagay ki pi bon Bondye kreye sou latè wi fè bagay. Amen! Sa vle di ou pa ka entèdi yon moun fè l. Èske si yo di e pa Bondye kreye fè bagay? Kiyès ki kreye l? Yo di e Satan ki kreye l. Kòman sa, Satan, kisa k bon Satan ka fè? M pa konnen non. Ata yon bagay ta nan kò moun bagay. Ban m di w, ban m di w bagay. Men ok, kisa anvan w di. Kite yon pwofèt di yon bagay, e mwen k ap di l. Tout sa m di m ka angaje m pou m di l. Nou konn bwè dlo sikre. Nan anpil nan nou bwè siwo. Tankou siwo myèl. Wi. Nou goute yo, nou goute sik, nou goute ji ki dous. E pou moun ki marye, m pa pale pou moun ki timoun ki poko marye, ki poko, ki pa bezwen al fè eksperyans. Daprè mwen menm sa pi dous ke siwo. Se Bondye sèlman ki te ka kreye l. Ou pa poze medam mande, bon, ou konn sa m ap, bon, ou nan bagay yo, ou rive sèlman sa, ou tann laj ou pou fè bagay yo. E sa k fè m mande tout moun tann laj ou pou al ladan l. Paske l tèlman dous, li ka rann ou pèdi si w pa gen tan prepare. E sa k fè fè bagay se pou moun ki pare l bon. Ou prepare avni w dabò, epi w al lekòl, ou fè inivèsite, w ap travay, epi w al antre nan fè bagay. Paske de otomatikman w antre ladan l, w ap bliye rès bagay yo. W ap bliye si lekòl te la, si gen pou w travay, si gen pou fè lajan. Otomatikman w antre nan liy sa, ou pèdi. Ou gaye. Ou gaye. Se sa k fè timoun ki legliz mwen m konseye yo dabò. Anvan nou rive nan, paske sistèm sa se yon sistèm ki tèlman bon, gen tèlman gen plezi ladan l. Anvan w antre ladan l pou w pa pèdi, al lekòl, aprann metye, al travay epi antre. Paske menm lè w gen 30, 40 an ou p ap mi, ou pa veritab, ou p ap tonbe. E la m si l mi la tonbe sou pye a, ou tann ou prepare w dabò. Lè w fin prepare, ou fin prepare sòti w, ou gen bèl ti kay ou ka rete, ou gen bèl ti machin ou ka rete kounye a, ou chita ou di kèt. M gen machin, m gen lajan, m ap travay, ban m mwen, ban m pran plim mwen. M bezwen yon fanm, fòk li konsa, fòk li bèl, fòk li gen bèl cheve. Ou ekri, ou di men sa w vle a. Ou fè detay la. Epi w al kot Bondye di, a m fin pare wi, men tip de moun m bezwen an. Èske ou menm se sa w te fè? Ou tann ou fin prepare? Apre prepare, apre 4, m konn fanm a 14 an. 14 an? 24 an. Ah, lè w te gen 24 an? 24 an, m fè premye menaj. Sa w di m la? A 24 an. Èske se premye mennaj ou e li k madanm ou kounye a? Non. Hey, what are you doing? Just making money. No, but for real. Yeah, let me show you. Today so far I made $3,000. The past week I made $48,000. The Kounye a w fin prepare epi w di Bondye, ou dekri. Wi. Men moun ou vle a. Men moun m vle a. Epi Bondye ba ou l. Bondye bay li. Konbyen tan ou gen avèk li? Omwen 6 an. 6 an renmen oubyen 6 an maryaj? Ant renmen e marye, 6 an. Nou gen timoun ansanm? Wi. Donk m ka di moun sa a se Bondye ki ba ou l. Bondye. Ou mèt si m ta renmen wè madanm pwofèt la. Ou mèt si. Gen bagay m pa moutre moun, m pa moutre moun madanm, m pa moutre moun pitit. Oh li bon. M dakò avè w. M renmen yo anpil. M pa vle moun, si yon moun gen yon bagay mal kont mwen. Epi pou yo eseye atake l. Se yo atake m, m pa moutre moun sa. Menm nan lekòl kote m mete pitit mwen, m tchaske pou m gen yon sekirite ki stab devan lekòl la, mwen k peye sekirite ki stab devan lekòl la, pitit mwen sot lekòl la, pou evite. Pou moun pa fè m kriye. Paske m twò dirèk nan langaj mwen, yon nèg ka chwazi fè m kriye paske m twò klè. Paske lan domèn mi a gen anpil move moun ladan. Te gen yon moun, wi, te gen yon rimè ki t ap kouri, yo di yo pwofèt Mackenson se angajman l pran avèk yon koulèv. M pa konn bagay sa yo. Se angajman li pran, li pa yon bon pwofèt. Bon, moun ka di sa l vle, men m pa konn anyen nan, ou wè nan domèn mistik m pa konn anyen, men m trè espirityèl. M pa atake pèsòn. M p ap atake w tou, men m p ap kouri pou ou. Bon wi. Sa vle donk m ka di ou pa nan lojik Bondye di lè yon moun ba w yon kalòt sou bò dwat vire bò goch lan ba li. Ou ban m kalòt bò sa, e si w rache rès dan m? M ap remèt ou oubyen si m ka, m ap defann, m ap fè lejitim defans. Bon labib, labib pa gen lejitim defans ladan l non. Pa gen lejitim defans nan bib la. Pwofèt. Se pou sa m pa pastè, m pwofèt m ye. Gen 43 jèn gason k ap rele Elize tèt chòv, Elize di si n se pwofèt Bondye se boul zot lan raje a manje nou. E pwofèt m ye. Ah, donk sa vle di pastè yo swiv tout sa bib la di. Wi. Fò. Bon, yo pa swiv tout sa bib la di. Yo swiv sa k bon pou yo a. Sa k bon pou yo. Mwen menm si w ban m yon kalòt m gen dwa pou m remèt ou l. E m gen dwa menm touye w tou si l defo. Pase m al ba w ba yon lòt moun kalòt. Sa w di m la? Wè. M kapab. M pa nan, m pa nan pwoteste. Ou dirèk, ou pa nan jwèt. Wi, m pa nan bay manti. M pa pral ba w manti. M pa pral di w si yon moun ban m kalòt m ap vire lòt bò a. Non, m pa konsa. M pa stil de moun sa. E sa ke lè manman m, legliz m ap dirije la aktyèl la, e manman m ki fonde l. Lè yo rele m ladan l kòm pastè, an 2007, m vin pastore l. Apre 4 an, m twouve m pa gen vokasyon pou pastè. Ah, ou te pastè avan? Apre 4 an, m wè vokasyon pa pou pastè, m rele yon pastè vin pastore l. Paske m pa dakò moun fè m nenpòt bagay. Otomatik ou fè yon bagay, m ap achte l. Epi kounye a w fè legliz pa w, pwofèt? Non, toujou legliz la. Toujou nan menm legliz la, m rete ladan l kòm pwofèt. Oh. Nan menm legliz lan, ou rete ladan l kòm pwofèt, men gon pastè ladan l. Gon pastè an tèt. K ap dirije. Wi, men èske kounye a sa pa kreye, kòman m te ka di, on kontradiksyon? Paske ou s on pwofèt, li s on pastè, nou pa gen menm doktrin. Non, chak moun ap regle, l ap regle, lè, anndan legliz la, sipoze gen 5 don ministè, gen yon sèl ministè la. Ta sipoze gen apot ladan l, ta sipoze gen doktè, sipoze gen pwofèt ladan l, sipoze gen pastè ladan l, sipoze gen evanjelis anndan legliz la. Ah, ok. Anndan yon sèl legliz la dwe gen. Donk, m panse se nan chak legliz ki sipoze gen youn. Non, yon sèl legliz la ka gen tout. Paske piske nou chak wè bagay yo yon lòt jan, nou chak gon konsepsyon de bagay yo, donk m panse. Men lè yon nèg vin nan legliz la, l vin dirije, m mete verite a devan l, m di men verite a. Pa vin bay moun yo manti. Li lè li tan pou sos pou legliz sispann pran manti nan men nou. Ann di yo reyalite a. Pa al pran yon ti pati nan bib la pou ap preche moun nan, di l moun nan. Sa l ye a. Di l verite a jan l ye a. E nou konnen vre, antanke moun gen bagay nou pa ka aksepte. Legliz jodi a, depi yo tande yon fi a yon gason tonbe nan swa nan yon peche, yo mete yo sou yon ban nwa. Gen legliz, Kòman sa k ban nwa la? Yon ban yo mete yo, yo sanksyone w pou kèlke tan, pou yon 6 mwa, pou 1 an, paske yo tande ou te fè, swa ou te fè, ou te fè sèks. Avan maryaj. Yo sanksyone w, mete w sou yon ban nwa. Tandis ke gen moun legliz la k ap pale moun mal. Ki diferans? Ak tripotay, ki diferans ant yon moun ki fèzè ak yon moun ki te fè sèks? Tout ekri menm jan. P E aksan egi, C H E aksan egi. Peche. Tout peche se peche. Pa gen ti peche, pa gen gwo peche. Pa gen piti, pa gen gwo. Manman renmen repete sa. Tout peche se menm. Por favor, me manda pra Roma. Ótimo, quase lá. Deve ser Roma. Konprann? Nèg yo twò, nèg yo vrèman ipokrit nan sans sa. Si yo ipokrit, yo itilize sa k bon pou yo an. Ti pati ki bon pou yo a. Donk nou ka di, ou menm antanke pwofèt, ou pa dakò afè y ap di w maryaj, pa fè sèks avan maryaj lan? Se si, m pa dakò l. Bon ok, m klè, m pa dakò l. Men m gen rezon k koz m pa dakò l. Wi, ou te bay rezon. Paske gen twòp moun k ap fèt mal, gen fi k fèt san k pa gen chouchoun. Bon, m di w yon bagay, an prensip, yon moun ou pral viv avè l pandan 50 an, 60 an, ou ta sipoze fè 3 mwa abite lakay avè l anvan wi. Donk ou dakò a plasaj? Men yo di plase se peche, èske se pa vre? Plase se peche. Plase yo ba l on non wi, e pa li ki, ban m non legliz la bay li an non mezanmi. E legliz la gon non yo ba li plase yo rele l. Bon plase. Plase pa peche pwofèt? Pa kont maryaj se 50 an ansanm, 70 an ansanm. Si m pa konnen w byen, m pral fè yon syèk avè w. E si w marye, w marye nèt. Sof lamò k ka divòse nou, oubyen an ka fragrans. Si m pral fè 70 an viv avè w, kanmenm, si m fè yon mwa, m ap swiv ou, pou m gade si w konn fè yon seri de bagay. Li p ap deranje m non. M pa pral nan lanfè pou sa. E pa peche l ye? Peche. Si m p ap kite, m p ap gentan mouri ladan l paske m konnen Bondye p ap kite m mouri vit konsa. E pa peche l ye? Peche l ye. Enben. Yo di tout peche se peche, tout peche ou pral nan lanfè wi. Tout peche nèt. Men m p ap gentan rive nan lanfè pou sa. M ap mande padon. Ah, lè w mande padon, Bondye pa voye w al nan lanfè? Non, depi w mande padon, peche a padone, si m p ap refè l ankò. Si m fè yon bagay m p ap refè l ankò, m mande padon. M mande padon. Sèl peche ki gen kondanasyon se peche kont Sentespri, ki pa gen padonab. Bon, pwofèt la nou pral ale, m konnen nou fon bèl emisyon wi, nou te ka fè jounen ap pale paske gen anpil pawòl pou n pale. Anpil koze. Donk, e ou vle di on dènye bagay fanatik pwofèt lan, fanatik e Gaby Show, ou vle di yo on dènye bagay fanatik Eclair TV a? E m ap di yo m te kontan avèk yo, m toujou disponib pou yon pwochèn fwa, paske m santi gen pawòl ki pa fin di. Wi, gen pawòl ki pa fin di, y a des non-dits, e mwen ap fè yon deplase tounen m tounen, se sur. N ap fè pwochèn fwa. Pa gen pwoblèm. E n ap gen plis tan, e ou pa janm konnen pwochèn fwa nou te ka menm mande Junio nou al fè l nan legliz ou a. Li t ap enpòtan. Donk, e n ap planifye sa. Lè sa m t ap tou yon bagay pou nou. Ah, Junio, nou prale bebe. Junio, kilè nou pral wè pwofèt la?